Kòman nou ye frè m sè m? Lè w tonbe sou videyo sa premye sa pou fè pou mwen se pataje l, abòne avèk paj la epi pataje l pou mezi moun ki kapab jwenn li jwenn li. Paske se pou sa n ap goumen. Depi se bagay ki an kòmsi ki okontrè e pou maltrete nou, denigre nou menm Ayisyen, nou sipoze kontrekare l sou rezo a menm jan yo menm y ap fè l la tou. Paske se pa rapò de rezo a ki ka fè Amnesty International ap depoze rapò sou rapò kont Luis Abinader. Tande byen peyi a. Fè sa pou mwen ou pap sa pap koute w anpil lajan. Gade videyo sa sou sa Ayisyen l pa ka pa fè w mal. Misye wè polis yo, paske polis yo te kontre avè misye deja, yo pran premye kòb nan men l. Aprè midi l wè polis yo ankò, kisa l fè? Li kouri, l al antre nan yon makèt. Enben kisa sekirite makèt la gen pou l fè? Li pran misye, li mete l deyò, w ap wè la, se yon bagay ki make se Goulidak sou misye. Li pran.